Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan retwouve n aprè midi a sou chanèl sa pou nou vin enfòme n de enfòmasyon ki ap domine aktyalite. Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? M trè kontan retwouve n aprè midi a sou chanèl sa pou nou vin enfòme n de enfòmasyon ki ap domine aktyalite a pou aprè midi a. Ebyen, nou prale dirèkteman nan Vilaj de Dye kote lapolis li fon gwo kout filè, lapolis arete 3 prezime bandi ki fè pati baz 5 segond nan Vilaj de Dye. Kijan lapolis fè arete yo? Fòk mwen di nou se lapolis nan vil Okay ki fè gwo kout filè sa kote 3 bandi sa yo, yo ta pral bay manman Manno ki rete nan vil Okay sekirite. Kiyès Manno ye? Manno se dezyèm chèf gang nan Vilaj de Dye. Kiyès ki premye chèf gang nan vilaj la? Se Izo, tout moun konnen Izo se premye chèf gang nan Vilaj de Dye. Aprè sa, se Manno nou jwenn ki vini an dezyèm. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, ta fè kwè ke manman Manno t ap sibi kèk menas nan vil Okay, nan depatman sid peyi a. Se la li rete, ebyen, bandi yo, sa yo t ap fè? Manno ta pral delege 3 nan pil bandi ke yo gen anndan vilaj la, Manno ta pral delege 3 nan bandi sa yo pou ale nan vil Okay pou al sekirize manman l ki ap sibi menas. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, ta fè kwè ke anpil moun konnen madanm sa, li se manman yon chèf gang. Li se manman Manno ki se dezyèm chèf gang nan vilaj la. Ebyen, jan nou aprann nan, se konsa mezanmi, Manno ki trè sansib pou manman l, li aprann ke manman l ap sibi menas, yo ka asasinen manman l. Ebyen, Manno li delege 3 nan bandi l yo pou al sekirize manman l. Ebyen, pandan nèg yo ap antre nan vil Okay, ebyen, lapolis fon kout filè sou nèg yo, lapolis arete 3 prezime bandi sa yo ki te gen avèk yo yon machin. Ebyen, lapolis li kenbe machin nan epi lapolis mete kòd nan pye nèg yo. Lapolis arete nèg yo. Se konsa sa ye mezanmi, de jou an jou n ap pran nouvèl ki diferan de peyi a, nouvèl ki ap fè nou mal, men jodi a lapolis fè kout filè sa nan vil Okay kote lapolis li arete 3 prezime bandi ki ta pral sekirize manman chèf bandi yo rele Manno a ki ap fonksyone anndan Vilaj de Dye. Lòt enfòmasyon nou genyen pou nou, medam di mesye, jodi a, enspeksyon jeneral polis la li tande enspektè Carl Henry Boucher nan kad ankèt k ap mennen sou sa k te pase anndan vilaj la. M pa bezwen tounen sou sa k te pase a, nou konnen l deja. Semèn ki sot pase a la a, polis nasyonal la sot pran yon gwo kou kote nan operasyon yo t ap mennen anndan vilaj la, nou pèdi 4 vanyan gason, 4 vanyan polisye ki mouri nan operasyon sa a ke inite SWAT t ap mennen anndan Vilaj de Dye. Ebyen, enspeksyon jeneral polis la ki se dcpj, jodi a tande enspektè Carl Henry Boucher nan kad dosye sa. Talè konsa, nou pral aprann kisa k tonbe aprè dcpj fin tande enspektè Carl Henry Boucher. Ok, kisa k tonbe aprè dcpj fin tande enspektè Carl Henry Boucher? Yo deside sezi zam enspektè a, aprè sa yo mete l an izolman. Poukisa yo sezi zam li epi yo mete l an izolman? Operasyon Vilaj de Dye a, se te enspektè Carl Henry ki t ap gide operasyon an. Lè n di gide, se te enspektè a ki t ap pase lòd, ki t ap di men sa pou n fè. E avan operasyon an te fèt, gen yon dwòn ki te al siyone vilaj la pou te kapab gide polisye oubyen pou te kapab gide moun ki te la pou te fè mizanplas pou polisye yo, pou SWAT yo, pou yo te kapab al opere nan vilaj la. Ebyen, moun ki te nan tèt tout bagay sa yo, se te enspektè Carl Henry ki te nan tèt. Te gen yon dwòn ki t ap siyone vilaj la. Dwòn sa a, li te gen yon moun ki ap gide dwòn nan, ki ap di enspektè a kote l chita nan biwo l la, men tout sa l wè anndan vilaj la, men tout sa k ap pase anndan Vilaj de Dye. Moun nan te fè travay li e li bay enspektè a tout sa k ap pase anndan vilaj la. Lè l rive yon kote, li wè kote nèg yo anndan vilaj la, yo fouye yon twou e yo met yon kapèt sou li. Bon, avan sa, sanble yo potko met kapèt la. Li wè nèg yo ap fouye yon twou. Pa bliye, avan operasyon an fèt, dwòn nan t al siyone avan pou yo wè kòman anndan vilaj la ye, èske blende yo ap ka rantre. Ebyen, yo di enspektè a, moun ki sou dwòn nan di enspektè a, li wè gen yon twou, polisye yo, cha blende yo p ap ka rantre. Kisa enspektè a fè, medam di mesye? Enspektè a, li pa di polisye yo oubyen SWAT yo ki anndan blende a enfòmasyon sa a. Nou konn sa enspektè a di? Li di SWAT, li bay SWAT yo lòd pou yo antre anndan vilaj la. E moun ki sou dwòn nan li menm, li di enspektè a ke polisye yo oubyen SWAT yo ki ansanm avèk blende yo, yo p ap ka antre anndan. Kisa enspektè a fè? Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, enspektè Carl Henry, li etèn radyo kominikasyon li e mesye ki anndan blende yo, li fin pase yo lòd pou yo antre anndan, ebyen lè nèg yo rive anndan, yo pèdi kontak ansanm avèk enspektè Carl Henry. Rele Carl Henry, tcheke Carl Henry nan radyo kominikasyon, yo pa ka jwenn li. Yo tèlman pèsiste, menm radyo kominikasyon pa yo ki nan men yo vin dichaj. Yo oblije ap itilize telefòn yo, ap mande konkou avèk lòt polisye, yo pa ka jwenn konkou. Enspektè a, li fèmen radyo kominikasyon li, epi li bay polisye yo lòd pou yo antre anndan vilaj la. Lè polisye yo antre anndan vilaj la, ansanm avèk 2 blende yo, blende yo, yo tonbe nan twou akoz bandi ki anndan yo, yo te fouye yon twou anndan vilaj la, epi yo met yon kapèt sou li, polisye yo, yo pran nan pyèj, yo tonbe nan twou, epi popilasyon an ansanm avèk bandi anndan vilaj, yo anvayi polisye yo, yo tiye polisye yo pou degrenn je yo. Men nan kisa larepiblik pran mezanmi. Men nan kisa peyi a tonbe. Ebyen pou sa, dcpj li fin tande enspektè a aprè midi a, yo deside sezi zam li, apre sa yo mete l an izolman, yo pral fè l pale toujou pou l di kiyès ki te ansanm avèk li, kiyès ki te ap pase polisye oubyen ki moun ki nan konplo sa ansanm avèk li. Ki kèk gwo tèt ki te pase l lòd pou te aji konsa nan operasyon an. Enspektè Carl Henry gen pwoblèm, enspektè Carl Henry aktyèlman li an izolman nan dcpj, yo ap mennen ankèt, yo ap poze l plis kesyon pou yo ka konnen kijan l fè te aji konsa nan operasyon Vilaj la ki fè nasyon an yo pèdi, nou pèdi 5, nou pèdi 4 polisye nan yon kondisyon parèy. N ap poze tèt nou kesyon, nan ki konplo peyi a pran la a? N ap poze tèt nou kesyon, nan ki konplo larepiblik pran? N ap poze tèt nou kesyon, èske peyi a se modi l modi? Èske peyi a vann? Antouka, se konsa sa ye mezanmi. Enfòmasyon nou te genyen pou nou aprè midi a konsènan bandi Vilaj de Dye yo, lapolis arete 3 ladan yo, epi enspektè Carl Henry ki anba men, ki aprè l fin reponn kesyon dcpj jodi a, yo deside sezi zam li epi yo mete l an izolman pou yo kapab mennen plis ankèt, pou yo ka konnen kijan l te fè aji konsa nan operasyon Vilaj la. Pou nou fini, medam di mesye, n ap kite n ak yon ti enfòmasyon ensolit nan videyo nou an aswè a. Majistra vil Pòdepè a ansanm avèk tout katèl la inogire yon poubèl nan vil Pòdepè jodi madi a. Majistra vil Pòdepè a ansanm avèk tout katèl, manm katèl la, yo kanpe devan yon poubèl, yo fè foto pou yo kapab inogire poubèl la dèske yo mete yon poubèl nan lari a jodi a, yo fè foto pou yo kapab inogire poubèl la. M konnen gen anpil nan nou ki ap ri, wi li byen reyèl, majistra vil Pòdepè ansanm avèk tout katèl li kanpe devan yon poubèl, yo fè foto, yo inogire poubèl la, yo kontan dèske yo mete yon poubèl nan vil la. Videyo sa la fè la une de l'actualité sou tout rezo sosyo yo. Sa se te enfòmasyon ensolit nou te pote pou nou aswè a nan ti videyo nou an. Nou te kontan ak nou, se te yon plezi pou nou te ansanm avèk nou, pou nou te vin enfòme n de tout enfòmasyon ki ap domine aktyalite a nan peyi nou ki se Ayiti. Jis avan nou ale, n ap mande nou pou nou pa pase sou videyo sa a san nou pa pataje epi abòne ak chanèl la pou n ka toujou rete enfòme. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.